Lè fi a, lè adilt la rantre an relasyon avèk yon gason, e si l konnen ke gason ap pwoteje tèt li, se yon bagay, men lè l retire kapòt la, alò ke fi a panse l genyen l, lè sa l ba l manti. Lè sa li abize de li. Lè sa se yon relasyon ki pa baze sou konsantman, donk li kab asimile a vyòl. Menm si nou te blije tann 2005 pou lalwa ayisyèn resi rekonèt kadejak tankou yon krim, pa gen ankenn douzak ki detwi yon lòt mantalman, fizikman, tankou vyòl ak lòt agresyon seksyèl, pa t janm yon bon bagay. Men, lefèt ke malgre tout sa, sa fè sèlman 16 lane depi nou rekonèt sa legalman, se yon envitasyon pou n reflechi sou kijan antanke sosyete nou abòde kadejak. Se pou sa, nan kad epizòd sa, gen de bagay li enpòtan pou tout moun konprann. 1, N ap pale de yon krim. 2, Kisa yo ye ojis? Avan nou kòmanse, yon avètisman. Pandan epizòd sa, nou pral pale de kadejak ak lòt agresyon seksyèl nan yon fason ki ka fè moun ki te viktim reviv moman ki difisil. Pran prekosyon avan w deside koute rès epizòd la. Premye bagay pou n sonje se absans konsantman. Absans sa se eleman fondamantal la. Depi viktim nan pa bay oubyen pa ka bay konsantman l, se yon agresyon seksyèl. Depi agresyon sa vini ak penetrasyon, se vyòl. Sèks viktim lan, oryantasyon seksyèl li, gwosè l pa enpòtan. Jan li te abiye, abitid li, konpòtman l non plis. Eleman fondamantal la se konsantman. Depi pa gen konsantman, se krim. Se petèt bon moman pou n raple kisa yon krim ye. Yon krim pa afekte viktim dirèk la sèlman, li afekte yon sosyete. Li afekte byennèt moun k ap viv nan sosyete sa kolektivman. Se pou sa, nan sistèm jiridik la, depi s on krim, se ministè piblik la, nan non sosyete a, ki rele akize a tribinal. Se yon prensip lalwa. Pou pini yon krim, fòk gen yon lwa pou sa. Nulla poena sigue lege. Se pou sa, dwa penal blije presi. Fòk definisyon yo klè pou jij la ka pwononse jijman l. Kidonk, pou pini kadejak ak lòt agresyon seksyèl, fòk nou klè sou kisa egzakteman yo ye. Se sa nou pral wè ansanm nan atelye jodi a ki baze sou definisyon agresyon seksyèl yo avan nou resevwa envite nou, Mèt Dilia Lemaire, ansyen jij nan Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, CSPJ. W ap koute douzyèm epizòd Koze Kilti Vyòl, kote n ap ensiste sou lefètke kadejak ak lòt agresyon seksyèl se krim yo ye. N ap kòmanse atelye jodi a ak yon kwiz ki sòti nan peyi Nijerya. Li rele Èske m s on kadejakè? Pou chak kesyon, Bibiana pwopoze n 3 repons. Note repons ou panse ki plis kòrèk la epi tann repons la. Pou chak bon repons, make yon pwen. Nan fen kwiz la, n ap gade kijan sa ye. Li enpòtan pou n sonje pa gen jijman nan boutkas la. Egzèsis la se pou mete an evidans efè kilti vyòl sou relasyon nou youn ak lòt. Rezilta kiz la pa vle di ou s on kadejakè. Li vle sèlman di gen yon seri atitid ak konpòtman nou enteryorize ki ankouraje vyòl ak lòt agresyon seksyèl. Li vle di tou fòk nou travay pou nou retire yo lakay nou. Nou pare? Ann ale Bibiana. Premye kesyon. Li sòti avè m, li resevwa kado nan men m. Èske se pa yon sinyal li sou sa? Oke Alen. Pou kesyon sa, nou gen 3 pwopozisyon. Peti a, peti b, peti c. Menm jan ak tout lòt kesyon yo. Peti a. Si li pa t vle sa, poukisa li dakò soti avè m? Peti b, Pase tan avè l pa ban m aksè a kò li. Peti c, Mwen dwe jwenn yon bagay an retou pou lajan mwen te depanse a. Chwazi repons nou an, peti a, peti b oubyen peti c. Ok, ale ban nou bon repons lan. M panse bon repons lan se peti b. Pase tan avè l pa ban m aksè ak kò l. N ap pati pou dezyèm kesyon an. Èske yon fanm ta dwe abiye modès pou evite atire kadejakè yo? Ok. Nou genyen 3 pwopozisyon repons. Peti a, peti b, peti c. Peti a. Kò yon fanm se pou li e sa li mete pa ta dwe biznis pèsonn. Peti b, Wi li bon. Pito yo evite danje pase regrèt. Peti c, Fi yo ta dwe mete rad ki pa pral tante gason. Kisa ou panse? Èske se peti a, peti b, peti c? Chwazi repons ou an. Ok, kounya ale vini, vin ban nou bon repons lan. Bon repons lan se A. Kò yon fanm se pou li e sa li mete pa ta dwe biznis mwen. An nou pati kounya pou twazyèm kesyon an. Èske s on mawozo si patnè l di l li pa sou sa epi l pa fòse l? Pou kesyon sa ankò, nou gen 3 pwopozisyon. Peti a, peti b, peti c. Peti a. Wi, tout moun konnen, fanm di opoze sa w vle di. Peti b, Wi, tout moun konnen, fanm toujou sou fè kapris. Peti c, Si li mande l kanpe, fòk li koute l. Ale, chwazi repons nou an, peti a, peti b oubyen peti c. Ok, kounya ale vin ban nou bon repons lan. Bon repons lan se peti c. Si l mande kanpe, fòk li koute l. An nou pati kounya pou katriyèm kesyon an. Èske yon gason ta dwe koute lè yon fanm di l non? Ok, pou katriyèm kesyon an, nou gen 3 pwopozisyon. Nou gen peti a, ou pa ka kanpe yon fwa w fin lage. Peti b, non se non, si li pa koute, li se yon kriminèl. Epi nou gen peti c, fanm yo souvan di non lè yo vle di wi, e pa gen okenn gason ki konn li nan panse. Kisa nou panse ki bon repons lan? Peti a, peti b oubyen peti c? Chwazi repons nou an. Ok, kounya Alain vin ban nou bon repons lan. Bon repons lan se B. Non se non. Si li pa koute, li son kriminèl. Kounya ann pati pou senkyèm kesyon an. Èske li pa chache l si l toujou nan sòti ak gason? Ok Alain. Nou gen ankò 3 pwopozisyon pou senkyèm kesyon an. Pwopozisyon A. Fanm bezwen fè atansyon ak fason yo entèraji ak gason. Peti b, Si li pa ekspreseman mande sa, li pa mande sa. Peti c, Li evidan. Kisa nou panse? Peti a, peti b oubyen peti c? Mèsi. Kounya Alain vin ban nou bon repons lan. Bon repons lan se B. Si li pa ekspreseman mande sa, li pa mande sa. An nou pati kounya pou sizyèm kesyon an. Èske yon gason ka vyole madanm li? Ok. Pou kesyon sa nou gen 3 pwopozisyon, peti a, peti b, peti c. Peti a, Yon bon madanm ta dwe toujou fè mari l plezi. Peti b, Wi, si li pa ba konsantman li. Peti c, Non, maryaj deja yon fòm konsantman. Kisa nou panse, peti a, peti b oubyen peti c? Ok, ale ban nou bon repons lan. Bon repons lan se B. Wi, si li pa bay konsantman li. An nou pati kounya pou setyèm kesyon an. Si yon fanm vizite yon nonm epi li rete nan nwit lan, èske l pa chèche sa? Ok. Pwopozisyon repons pou kesyon 7 la, Peti a, Fanm yo ta dwe evite mete tèt yo nan sitiyasyon ki riske. Peti b, Si li pa vle fè sèks, li pa pral dakò pase nwit la lakay li. Peti c, Yon vizit pa ta dwe wè kòm konsantman. Kisa nou panse? Ok. Nan A, B, C, ale, di nou kisa bon repons lan ye. Bon repons lan se C. Yon vizit pa ta dwe wè kòm konsantman. An nou ale kounya pou uityèm kesyon an. Èske w ap kanpe si yon fanm mande w sispann pandan sèks? Ok. Pwopozisyon kesyon sa, Pou peti a a nou gen sa enposib, li pa ka reyèlman vle di sa. Pou peti b a, li mechan si li mande m sispann. Pou peti c a, wi m ap koute l, m ap kanpe. Chwazi repons ou a. Kisa w panse? Ok, Alen vin ban nou bon repons lan. Bon repons lan se peti c. Wi, m ap koute l, m ap kanpe. Kounya nou pati pou dènye kesyon an. Èske se kadejak si li di wi pou n fè sèks epi li di non lè pou n fè dezyèm rawonn? Pwopozisyon repons pou dènye kesyon nou an, nou gen pou peti a, li dwe confuse. Pou peti b, non, se pa kadejak. Pou peti c, wi, se kadejak si li pa t dakò yon dezyèm fwa. Chwazi repons nou an. Kisa nou panse? Ok. Ale, vin ban nou bon repons lan. Pou dènye kesyon an, bon repons lan se peti c. Wi, se kadejak si l pa t dakò yon dezyèm fwa. Mèsi anpil Alen pou repons yo. Kounya, ann gade ansanm konbyen pwen ou menm k ap koute nou an fè. Sonje se pa yon jijman. Si w fè 9 sou 9, bravo! Ou konprann enpòtans konsantman. Ou pare pou antre nan batay la epi edike lòt moun. Si w pa fè tout nòt la, sa pa anyen. Pran sa tankou yon moman aprantisaj epi lè w fin konfòtab, antre nan batay la pou edike lòt moun. Apre emisyon an, ale sou kozekiltivyòl.com pou w ka rejwenn tès sa. Ou ka rejwenn li tou sou rezo sosyal yo nan paj nou a komèsyal Koze Kilti Vyòl. Nan mwa jwen 2020 an, Leta ayisyen pibliye yon nouvo kòd penal ki, kontrèman a sa ki te la avan, defini kadejak ak agresyon seksyèl. An menm tan, li prevwa pinisyon pou yo. Nan atik 296 ak 297, agresyon seksyèl ak vyòl defini tankou zak seksyèl ki fèt san konsantman, ak vyolans, kontrent, menas oubyen sipriz. Se apati 24 jen 2022 kòd penal sa ap kòmanse aplike, sa ki ba moun anviwon 1 an pou yo familyarize yo epi byen konprann enplikasyon atik 296 ak 297 la. Ou retire kapòt pandan yon rapò seksyèl san w pa di patnè w sa, ou s on kadejakè. Ou manyen oubyen penetre yon moun pandan l ap dòmi, ou s on kadejakè. Ou fè kriz nè lè patnè w pa vle fè sèks jis li sede, monchè, ou s on kadejakè. Ou fè chantaj pou moun ka fè sèks avèk ou, ou s on kadejakè. Ou itilize pouvwa w pou fè moun fè sèks avèk ou, ou s on kadejakè. Ou pwofite pandan yon moun sou, dwoge pou fè sèks avèk li, ou s on kadejakè. Ou kontinye alòske patnè w di non oubyen li di w kanpe, Monchè, ou s on kadejakè. Depi ou pwofite asandan familyal, yerachik, laj, notoryete w pou fè moun fè sèks avèk ou, ou s on kadejakè. Ou enpoze w patnè w yon pratik pandan l pa dakò, ou s on kadejakè. Ou kontinye ap fè sèks a patnè w pandan l ap kriye, ou s on kadejakè. Ou dwoge oubyen fè yon moun bwè pou ka fè sèks avèk li, monchè, ou s on kadejakè. Sonje, depi ak seksyèl la fèt san konsantman, ak vyolans, kontrent, menas, oubyen sipriz, se agresyon li ye, se krim li ye, e ou riske ale nan prizon pou sa. Section 3. Les agressions sexuelles. Article 296. Constitue une agression sexuelle toute atteinte sexuelle commise sur une personne sans son consentement, avec violence, contrainte, menace ou surprise. Le viol et les autres agressions sexuelles sont constitués lorsqu'ils ont été imposés à la victime dans les circonstances prévues par la présente section, quelle que soit la nature des relations existant entre l'agresseur et sa victime, y compris s'ils sont unis par les liens du mariage ou vivent dans les liens du concubinage. Du viol, article 297. Tout acte de pénétration sexuelle, quelque nature qu'il soit, commis sur une personne sans son consentement par violence, contrainte, menace ou surprise est un viol. Le viol est passible de 10 ans à 15 ans de réclusion criminelle. Marijàn ak pòdkas Koze Kilti Vyòl mete disponib liy SOS Vyolans nan 47 16 49 84. Ou menm k ap viv vyolans vèbal, fizik, sikolojik ak ekonomik, nou anvi di w, ou pa poukont ou. Nou konnen nou pa ka kontinye ap di w pa fè silans pandan enpinite anvayi tout peyi a. Bouwo tout kote, yo nan medya, yo nan gouvènman, yo nan tout sektè. Se poutèt sa, nou mete yon sèvis ki disponib pou tande w. Rele liy SOS Vyolans nenpòt lè ou santi w anvi pale oubyen si w ap travèse yon kriz. 47 16 49 84 se nimewo pou jwi sèvis la. Rasire w, konvèsasyon yo p ap pran lari. Ou ka rele oubyen ekri. Ankò yon fwa, nimewo a se 47 16 49 84. 47 16 49 84. Nan epizòd sa a, n ap resevwa Mèt Dilia Lemaire, ki se yon avokat ki travay avèk plizyè òganis pou defann dwa fanm nan peyi a, epi li se ansyen manm CSPJ. Mèt Lemaire, se yon plezi pou n gen w jodi a nan Koze Kilti Vyòl. Mèsi, bonswa tout moun. Bonjou tou. Mwen te vle dabò felisite Ayiti Nou Vle a pou inisyativ sa. M espere ke n ap pataje anpil nan eksperyans ke mwen pran nan travay avèk fanm, nan asosyasyon fanm, prensipalman nan MOUFED, ki se yon asosyasyon ki travay, ki mennen medam yo lajistis, ki fè asistans legal pou de fanm ki viktim e anpil ki viktim vyolans tou al lajistis. Nan Koze Kilti Vyòl, nou repete yon konsantman gen dwe gen 5 kritè. Nou di fòk li lib, fòk li enfòme, fòk li antouzyas, fòk li espesifik, epi fòk li revèsib. Nan ti koze nou pral fè avè w jodi a, nou pral gade kijan lalwa nan peyi nou avèk kijan jij nou yo ka wè kritè sa yo. Nou prale pou premye kesyon an. Nan kadre ou sot tande a, gen yon lis zak ki fè yon moun kadejakè. Pami yo, retire kapòt san moun nan pa konnen, se yon egzanp. Men li ka fè anpil moun sezi. Nan peyi nou, yo jeneralman asosye vyòl ak vyolans oubyen menas. Donk, kisa lalwa nan peyi pa nou di sou kesyon vyòl? Èske nan eta aktyèl lejislasyon nou an, yon fi ka di yon gason vyole l paske li retire kapòt la san l pa konnen. Sitou ke nou konnen ke la lwa penal an Ayiti, bon, jeneralman, elle est d'interprétation stricte. Premye bagay, se ke lwa nou an, li an mitasyon, li ap chanje aktyèlman. Pandan lontan, yo te konsidere vyòl la kankou yon krim kont lonè. Sa vle di, se non moun nan, se onè l ki te sal, se pa t li menm. Apre sa, an 2005, kòd penal la vin modifye, gen kèk atik nan kòd penal la ki te gen diskriminasyon kont fanm ke yo te chanje. Se yon dekrè Chancy Gousse sou gouvènman Latortue Alexandre ki te pran ni. Lè sa a, yo vin konsidere vyòl la kankou yon krim. E nan menm dekrè sa a, yo vin pale de yon seri de lòt agresyon seksyèl. E kanta prezan, se dekrè sa a ki daplikasyon, men an 2020, an mas 2020, gen yon dekrè gouvènman sa a pran pou chanje kòd penal la, kote yo vin bay plis definisyon a vyòl, plis definisyon a agresyon seksyèl e plis definisyon a asèlman seksyèl. Donk, kwè li a vin gen plis zouti pou defini, selon lalwa, kisa yon vyòl ye, kisa yon agresyon seksyèl ye, kisa yon asèlman seksyèl ye. E an jeneral, definisyon sa yo, menm anvan te di pou yon ak seksyèl poze san ke li pa tounen yon enfraksyon, i fò ke moun nan li bay konsantman l. I fò ke li aksepte, i fò ke se pa ni pa sipriz, ni pa malis, ni pa vyolans, ni pa entimidasyon ke li fè zak ke li fè a. Donk, nou kab konsidere efektivman ke gen vyòl lè gason an retire kapòt li san fi a pa konnen, si lè li te ale an aksyon avèk gason an, li konnen se te yon relasyon pwoteje ke l t ap ye. Donk, on fwa ke l vin retire kapòt la, san fi a pa konnen, relasyon pwoteje a l pa egziste ankò. Donk, a se moman la, enben, wi, l kapab konsidere kòm yon vyòl. Men se vre ke vyòl la, yo toujou konsidere ke s on zak ki vyolan. Paske depi pa gen konsantman, enben, s on vyolans li ye. Menm si s on vyolans vèbal, menm si s on vyolans pa entimidasyon, menm si s on vyolans pa asèlman, w ap fè presyon sou moun nan, san pa t genyen tout ekspresyon sa yo, san pa t genyen tout egzaksyon sa yo, si m kapab di, fi a pa t ap antre an relasyon avèk gason an. Men odela de met kapòt la, retire kapòt la san fi a pa t konnen, relasyon avèk yon minè, se vyòl. Tèks la di avèk yon minè ki gen jiska 16 an akonpli. Se ki ve di ke apre 16 an, li kapab dakò. Men, Ayiti ratifye konvansyon sou dwa timoun e tout moun ki pa gen 18 an minè. Donk, tout moun ki pa genyen 18 an se minè e relasyon seksyèl avèk yon minè, li pa kab dakò. Yo, dayè, yo pa menm pale de konsantman pou timoun nan, yo di s on eksplwatasyon. Yo di s on abi seksyèl ke yo fè sou yon minè. Donk, wi, lè fi a, lè adilt la rantre an relasyon avèk yon gason, e si l konnen ke gason ap pwoteje tèt li, se yon bagay, men lè l retire kapòt la, alò ke fi a panse l genyen l, lè sa l ba l manti. Lè sa li abize de li. Lè sa se yon relasyon ki pa baze sou konsantman, donk li kab asimile a vyòl. Nan mikwo-twotwa nou te reyalize avan Sen Valanten an, anpil moun nou te poze kesyon pa t fin dakò si gen planifikasyon ki fèt pou yo fè bagay epi pou yon lòt moun deside l pa sou sa ankò. Yo pa dakò a sa. La, n ap pale de aspè revèsib kesyon an. M pral pi lwen. M pral nan maryaj, pa egzanp. Anpil fwa, moun yo konn panse depi yon fi fin marye, oubyen depi yon gason fin marye, madanm yo oubyen mari yo oblije di yo wi depi se pou fè bagay. Anpil moun konn rele sa devwa konjigal. Donk, kijan lalwa abòde sitiyasyon sa an Ayiti? Èske yon jij pa ta dwe gade sitiyasyon sa menm jan ak de moun ki pa t marye? Tankou m te di talè a, gen yon nouvo kòd penal ki ap chanje lwa yo. E nan nouvo kòd penal la, yo prevwa efektivman relasyon ant de moun ki marye kapab gen vyòl. Donk, nouvo kòd penal la prevwa vyòl, asèlman avèk agresyon seksyèl ant de moun ki marye. Etan done ke konstitisyon an, sa fè lontan konstitisyon an di, moun ki marye ak moun ki pa marye, men ki fonde yon fanmi e ki ap viv ansanm, yo fèt pou gen menm pwoteksyon devan lalwa. Sa vle di ke moun nan, relasyon ki genyen an se yon relasyon stab, se yon relasyon ki etabli, se yon relasyon ki gen yon objektif de fonde yon fanmi, enben, ke l marye, ke l pa marye, an prensip, se menm jan ke lalwa wè yo. Jiska dat, jiska aplikasyon nouvo kòd penal sa ki, ofèt, ap rantre an aplikasyon an 2022, poko genyen tolerans ou poko genyen entolerans vizavi de konjwen an, de mari a ou de konkiben an. Se ki ve di ke lalwa poko konsidere ke se yon vyòl. Men se yon mantalite ki ap devlope paske dan le tan, mesye yo te konn di, a, medam yo p ap janm di aklè yo dakò ou pa dakò. Y ap toujou kontan, kèlkeswa nan kondisyon zak la poze a. E se sa k fè ke gen anpil fwa, gen de zak de vyòl ki komèt, nan tribinal, li difisil pou jij yo konsidere se vyòl, paske jèn fi a al met yon ti rad, jèn fi a al nan pwogram, jèn fi a soti avèk yon jèn gason, donk yo di deja, pa rapò a teni li, pa rapò a kote l ale a, pa rapò a jan l konpòte l la, se yon akseptasyon ke l te ye. Ò, se pa vre, paske lè nou di revèsib la, sa vle di li gen dwa chanje l a nenpòt ki moman. Menm jan tou, gason an gen dwa deside soti pou l al fè yon zak, epi pandan sware a gen yon bagay ki pase, e l chanje lide. Donk, revèsibilite de volonte a, li kapab rive a nenpòt kèl moman. Jiskaprezan, lwa nou pa pale de vyòl konjigal, lwa nou pa pale de agresyon seksyèl de mari a, men de plizanpli nan evolisyon dwa fanm ke medam yo ap reklame, ke nou ap reklame, ke nou gen menm dwa avèk mesye yo pou nou viv san vyolans, pou nou viv san abi, pou nou viv san agresyon. Gon lè mesye marye yo te genyen tout dwa sou madan marye yo. Jounen jodi a, lwa a di fanm ak gason, de adilt marye, yo gen menm dwa. Fòk yo diskite, fòk yo antann yo, fòk yo konsanti. Donk, pa rapò a sa, tribinal de plizanpli l ap tande ka sa yo. Men, jiskaprezan, pa t gen lwa ki kondane agresyon mari ou konkiben ou konjwen sou yon fanm ki ap viv avè l. Nou pral manyen yon lòt aspè nan konsantman, se kritè lib la. Ou te gentan bay yon egzanp, n ap pale de laj. Gon laj yon moun genyen, konsantman li pa valab. Tankou tou gen de sitiyasyon moun twouve l, li pa t ap janm di wi si l pa t ladan l. Apati de ki laj yon konsantman valib? Ou te kòmanse pale de sa. Epi tou, èske gen de mekanis pou pwoteje potansyèl viktim yo? Epi èske tou, èske fè yon moun sou pou l pa ka di non, fè chantaj sou li, pa ka konstitiye de sitiyasyon agravant nan sa n ap pale de vyòl ann Ayiti? Efektivman, talè a nou te di, timoun pa kab bay konsantman. Men se menm jan tou, moun andikape pa kab bay konsantman. Yon moun ki gen yon andikap mantal, psikolojik, ki pa devlope kòrèkteman, e nan mantalite li, li pa kab bay konsantman. Menm lè li ta, kankou n konn di an, bon, poto elektrik, enben, sa pa vle di anyen, paske li pa gen konsyans de zak li ap poze a. Se la ke n ap pale de konsantman eklere, konsantman konsyan. Moun nan konnen men sa l pral fè. Timoun 10, 12 an, ti jèn fi 10, 12 an ki byen devlope, ki byen parèt, yo ta kapab kwè ke se posib. Non, timoun nan, jiska laj de 16 an, timoun nan menm si l vin ofri kò li, yon gason pa fèt pou rantre an relasyon avè l, paske se yon timoun. E kòm mwen di ou genyen ti kontradiksyon sa a ki poko fin klè, paske konvansyon dwa timoun nan di toutotan yon moun nan pa gen 18 an l poko majè. E majorite a, majorite penal se apati de 16 an. Ou mande èske si yo ta fè yon moun bwè, donk sa nou pa pale de timoun ankò. Paske timoun nan ke l je klè, ke l lajounen, ke l vin chèche, ke l vin pwopoze, gason an pou konnen Depi w kouche ak yon tifi ki pa gen 16 an, ou se yon vyolè. Tifi a te mèt vin ofri w, li te mèt vin di w tanpri souple, li te mèt vin fè, ou se yon vyolè, ou se yon asasen, ou se yon kriminèl, paske ou komèt krim de vyòl sou yon minè. Mentnan, konsantman, se yon adilt, se yon majè, si w ba l bwè, si l sou, si l dwoge, kòman l kab bay konsantman l? Donk, konsantman an visye pou lejislasyon an, pou jij la, se pa yon konsantman eklere, se pa yon konsantman lib, se pa yon konsantman valab. Paske tout zak ki visye, ki chanje ou ki, menm jan talè a nou te di, fi a te dakò fè sèks avèk gason an paske se te yon rapò pwoteje, epi alèkile li retire kapòt la san fi a pa konnen. Li gen dwa li vin ansent, li gen dwa pran yon maladi seksyèlman transmisib, èske l te vle sa? Non, se pa t sa l te vle. Donk konsantman an, yon fwa ke l visye, yon fwa ke moun nan pa konsyan lè zak la ap fèt, sa vle di se pa sipriz, sa vle di se pa menas oubyen se pa twonpri, ou abize konfyans li, l al soti avè ou, li al nan yon bar avè ou, epi ou mete yon bagay nan vè l. Donk, sa vle di ou twonpe l, ou abize konfyans li, e sa se yon sikonstans agravant, paske w konnen sa w ta pral fè a, e ou te pare pou sa w ta pral fè a. Donk, e non, lalwa p ap tolere li e y ap konsidere ke se yon sikonstans agravant. An nou ale nan yon ka. Ann di yon viktim, li gen 18 lane, pa egzanp, li gen tout tèt li, epi yo pa menase l. Men anviwònman kote l leve fè ke nan zafè fè bagay, fason l panse, fè ke l gen mantalite yon timoun 12 an. Yon moun pwofite de inosans li epi li fè l fè de bagay ke l pa t ap fè si l te enfòme vre. Èske gen mwayen legalman pou pouswiv moun ki pwofite de jèn dam sa? Nan premye bagay se ke menm lè se yon ti minè ki viktim, si pa gon moun ki pote plent, se trè ra pou ke lajistis pran dosye a, pou ke yon jij sezi l de dosye a pou l di m pral jije tèl moun ki fè tèl zak sou ti minè a. Se menm jan lè moun nan adilt, li gen majorite, men si paran l kapab jistifye ke li gen de limit de sikolojik ki fè ke li nan yon anviwònman kote li pa janm tande pale de sèks, li pa konn sa l ye, li pa t gen edikasyon ki te pèmèt li konnen nan kisa yo t ap mennen l. Trè pwobableman, li menm fi a, li pa pral pote plent, li pa pral denonse. Donk se paran l ki pou ta fè sa. Se menm jan talè a nou te di, yon moun ki enkonsyan, yon moun ki andikape, yon moun ki fou. Pa egzanp, souvan nan sosyete n nan, e sa m ap tou pwofite e antèn ou an pou m di li, gen yon pakèt moun ki genyen sipèstisyon, yo di kouche avèk fanm fòl pote chans. Donk gen yon seri de moun ki kouche avèk de fanm ki fòl. Enben se de vyolè yo ye, se de kriminèl yo ye. Yo pa jwenn moun rele yo lajistis pou sa. Paske jisteman yo kache, yo pa fè l a la vi de moun. Men adilt 18 an men k pa gen mantal di majè ki pou ta di wi l vle a, on fwa ke paran l, paske li menm se trè pwobab ke l gen dwa pa al denonse li, men si paran l al lajistis e ke l kapab etabli ke psikolojikman se yon moun ki pa genyen kapasite pou l bay konsantman eklere, lib, an konesans de koz, antouzyas ke nou ap di a, li kapab konsidere kòm vyòl. Menm jan ak vyolans, li konn difisil pou w pwouve konsantman, paske anpil fwa, se yon bagay ki fèt nan vi prive moun. Nou asiste lè konsa, jan moun konn rele l, la parole de la victime contre celle de l'accusé. E nou toujou konn tande yo di tou, le doute profite à l'accusé. Nan ka sa, ki pi bon fason yon viktim vyolans seksyèl ka monte yon dosye pou l asire l ke l ap jwenn jistis vre? Nan eksperyans nou nan asosyasyon an, nou rann nou kont ke anpil fwa medam yo pa pote plent. Yo pa pote plent paske jisteman l difisil pou yo pwouve sa yo di a. Ki pi bon fason, se ke fòk tout tan fi a sou gad li. Fi a pran prekosyon. Nan rapò l avèk yon gason, li klèman eksprime gason an, mwen gen limit. Li klèman di gason an, mwen pa vle tèl bagay. E fòk li kapab non sèlman eksprime patnè la sa, men ke antouraj li tou kapab okouran ki tip de relasyon l gen avèk antouraj la. Pou l pa kache. Pou ke kèlkeswa sa k pase a, li kapab etabli, li kapab fè lòt moun konnen. Fò l pa kenbe sa pou li. Paske souvan, li wont sa k pase a, etandone yo te prevni l, a, ou ap soti a tèl ti gason, li pa bon non, li pèsiste l soti a ti gason an, e lè gon bagay ki rive, li pè al denonse sa. Efektivman, se pawòl li kont pawòl gason an. E laplipa di tan, jij yo se gason yo ye. Sistèm nan, se de yon sistèm ki maskilen e ki an grann pati gen de machis ladan l. Sa vle di, kòman w ta fè yon fi di m non? Yon bèl gason kankou m, jèn gason kankou m, fre kankou m, kòman yon fi ta. Donk, li pa fasil pou medam yo pou yo di ou pou yo ale eksprime klèman ke yo pa t dakò. An jeneral, kèlkeswa sa k rive, depi vin gen vyolans, li bon pou al pran sètifika medikal. Li bon pou al jwenn yon doktè. Si se vyòl, sè dènye tan, gon kanpay dedikasyon k ap fèt pou dan lè 72 è pou fi a ale fè yon netwayaj, ale fè yon pwofilaksi, ale nan yon sant de sante pou evite gwosès, pou evite MST. Donk, yon fwa ke l ta gen vyòl la, yon fwa ke ta gen agresyon an, paske agresyon an toujou kite tras, tras fizik, tras sikolojik, tras moral, tras vèbal, e toujou gen posibilite pou ke moun, lòt moun kapab temwanye. Donk, osito ke yon fi ta viktim yon vyòl ouben yon agresyon, l al chèche sètifika medikal la, enben, menm si l pa sèvi avè l touswit, paske l pa vle denonse touswit, li kab pran tan l reflechi, èske, èske, èske l vle, lè si gason an, pa egzanp, vin fè l eskiz, vin chante nan tèt li, vin rakonte l, eksetera, vin konvenk li, pa gen nesesite, ouben si yo pa konvenk li, men sa te pran yon ti tan, paske gon delè de peranpsyon li genyen si se yon enfraksyon senp jiska 1 an, jiska 2 zan ou jiska 5 an depandamman de gravite agresyon an. Donk, on fwa l gen sètifika medikal la touswit, sa ap evite ke se pawòl kont pawòl. Paske souvan y ap di se pawòl. Wi, m te konvenk li, l te dakò, l te soti avè mwen, l t al avè m. Donk li te dakò. Wi, l te dakò, men l pa t dakò pou te ba l de kalòt. Ò, tras kalòt la parèt. Li pa t dakò pou chire rad li. Rad chire a parèt lè l al fè sètifika. Donk, kèlkepa, pi bon atitid pou medam yo pran abitid, se ke kèlkeswa sa k pase yo, fè konnen. Pataje l. Pataje l ak yon lòt moun. E si nesesè, al ka doktè, al chèche yon sètifika medikal, genyen sètifika medikal la pare a nenpòt kèl moman pou kapab itilize. M ap poze yon dènye kesyon, se ou se ou te ansyen manm CSPJ, ou siman konnen ke jij yo, yo se eleman sosyete a, jan w t ap di l la, se yon sistèm ki machis. Yo konn gen menm prejije yo. Kòmkwa, fi a pa dwe abiye jan l te abiye a, oubyen li pa dwe nan espas la, elatriye. Donk, ou pa panse ke bagay sa yo, ou te kòmanse di l, ka dekouraje viktim yo al pote plent, jan w te di l. E li menm fè yo pè denonse agresè yo. Lè konsa, fi yo, yo yo gon sèl altènativ, le pli souvan, se pale sou rezo sosyal yo, pa fè silans. Epi, kèlke mwa apre, bagay la kalme, epi agresè a ap mache libelibè, li bòzò, epi l ap pale byen fò nan lari a. Se depi ke medam yo pran abitid pa fè silans, depi ke medam yo pran abitid pa wont sa k rive yo a, ke lawont de vyòl la ap chanje kan. Lawont de agresyon an ap chanje kan. Nou, li poko chanje kan nèt, paske jiskaprezan gen de gason k ap di w, yè m frape, gade. Yo pa wont rakonte nan ki sikonstans ke yo te kenbe yon fi epi yo. Men de plis an plis sa ap rive. Men fò n pa bliye ke jij yo se pwodui yon sosyete. Yo leve nan sosyete a, yo gen mantalite sosyete a, e yo menm tou yo konn ap fè zak sa yo. O nivo CSPJ, m raple mwen te gen de twa plent ke yo te pote kont de jij ki te gen de atitid ki pa t akseptab vizavi de madanm yo, vizavi de medam avèk lakèl yo t ap viv, e vizavi de timoun ke yo te genyen, ke yo pa pran responsabilite yo. Nou t ap chèche chanje sa. Men, kòm ou wè, gon evolisyon nan lejislasyon an, li pa fèt pou kont li. Se paske medam yo ap goumen, se paske medam yo ap denonse, de pli zan pli yo pa fè silans, ki fè ke de mwen zan mwen, mesye yo pale klèman de zak yo te fè a. Fòk yo itilize zouti ke genyen yo, sètadi ke koulye a ou genyen de gwoup de pawòl, ou genyen de rezo sosyo kote bagay ap sikile, epi lajistis la, o nivo, pa egzanp, o nivo pakè Pòtoprens, genyen yon selil espesifik ki an prensip fonksyone 24 è sou 24, pou ke kèlkeswa fi ki viktim nan, li rele nan pakè a, lè fini yo pran deklarasyon l, e gason an, yo arete l pafwa lè bagay la fèk fèt e ke genyen delè de flagrans. Souvan, semenn sa, menm si pou nou asosyasyon fanm, nou pa wè l sifizan, paske gen plis fi toujou ki pa jwenn jistis ke fi ki jwenn jistis sè dènye tan, men m konn tande mesye yo di, a, pito y akize w de vòlè ke y akize w de vyolè. Paske, kou yo di se kadejakè, bon, yo pran w, yo fèmen w yon kote. Tandi ke lè se vòlè w vòlè, li se yon ti bagay. Tandi ke jounen jodi a, moun yo akize de vyolè, moun yo akize de kadejakè, enben, li pi grav. Se paske mantalite yo ap evolye, ap chanje, e ke mesye yo, li pi klè pou yo, fòk yo pran prekosyon, fòk yo mande medam yo èske w dakò e ke yo konnen pou tout, a tou lè moman ke y ap viv a fi a, ke y ap pataje a fi a, fòk yo asire yo ke konsantman an li klèman bay. Se pa yon konsantman ki byeze paske se yo menm k ap peye yon lekòl pou fi a, se yo menm k ap peye lwaye, se yo menm k ap voye l pran viza. Paske sa gen dwa byeze konsantman an. Sa gen dwa, pa egzanp, asèlman, se sitou nan milye travay, se nan milye eskolè, yon elèv ap pran nòt oubyen move nòt, depandaman de ki jan l sèvi a pwofesè a, èske l kite pwofesè a gen dwa manyen l, èske l, donk, tou sa se de sitiyasyon ki byeze konsantman. Donk, fòk moun ki nan sitiyasyon sa, fòk gason ki nan sitiyasyon dotorite sa, ki nan sitiyasyon de responsabilite pa rapò a fi a, fòk li asire l ke lè yo ba l konsantman, se pa paske yo t ap chèche yon bagay, se pa paske yo t ap chèche yon enterè, paske a nenpòt kèl moman, sa kab vire kont yo, paske lwa di si w an sitiyasyon dotorite, enben, ou gen plis prekosyon pou pran ke nenpòt lòt moun. Jounen jodi a, nou poko rive nan aplikasyon nouvo kòd penal la, men nou gen anpil travay ki fèt, ki fè ke deja nan pwopozisyon kòd penal la, sa yo vin ladan l. Pa egzanp, de patwon ki ap asele, ou de direktè lekòl, ou de pastè, lidè relijye ki ap abize de moun ki anba yo, enben, se lit medam yo ki fè ke sa yo vin konsidere kòm enfraksyon e ke nou nan nouvo kòd penal la ki ap aplike apati de 2022, ki poko daplikasyon, men ke omwen sa kapab fèt ladan. Mèt Lemaire, yon dènye mo pou nou ka fini avèk epizòd jodi a. Enben, inisyativ sa a vreman kilti vyòl, pou denonse li, pou aprann kisa vyòl la ye, m panse li enpòtan. Vreman, m felisite nou pou tout konesans sa, tout pataj sa ke n ap fè, paske an depi de tou, gen yon seri de jèn nan sosyete nou an, sitou o nivo eskolè, o nivo edikatif, kote y ap eseye pwoteje timoun yo, yo pa pale yo de sèks, pansan ke se yon pwoteksyon, alò k ofèt, se pèpetye inyorans yo e frajilize yo pa rapò a sitiyasyon ki gen nan lari a, avèk sitiyasyon densekirite sa, avèk sitiyasyon de abi sa ki ap jeneralize, enben vreman se yon bèl inisyativ e M espere ke de pli zan pli de medam e de mesye tou ap kesyone yo sou atitid yo, sou konpòtman yo e y ap respekte dwa moun de pli zan pli. Mèsi Mèt Lemaire, se te yon plezi pou n te genyen w avèk nou nan Koze Kilti Vyòl jodi. Si ou menm oubyen yon moun ou konnen viktim, pa fè silans. Chache sipò. Rele selil ijans Asosyasyon Sikològ nan 29 19 90 00 pou asistans sikolojik pou viktim yo. Apèl la gratis, nou p ap peye pou sa. Nou ankouraje tou rele nimewo pèmanans pakè nan 36 04 96 02 pou mande pakè fè viktim yo jwenn jistis. Avan nou ale, li enpòtan pou tout moun konprann lè n ap pale de agresyon seksyèl, se de krim n ap pale. E depi n ap pale de krim, n ap pale de prizon. Jan nou tout konnen l, prizon pa dous. Donk, evite miyò pase mande padon. Kidonk, jan nou gen pou n wè sa nan pwochen epizòd pòdkas la, si w pa gen konsantman lòt moun nan, ret nan wòl ou. Ou renmen sa w sot koute a? Ou aprann anpil? Envite yon zanmi w, yon fanmi w koute l. Epi, pa bliye, n ap tann nou samdi pwochen, 2 zè tapan pou yon lòt epizòd Koze Kilti Vyòl. Bonswa tout moun, a la pwochèn!